Abòne avèk chanèl la pou ka jwenn tout dènye videyo n ap lage yo. Mwen nan peyi sa vre non man. Depi maten m leve m poko manje. E m pa gen moun, m pa gen moun isi, kiyès mwen konnen m pral rele, m pa nan pi fanmi m menn. Wè sa m fè hein. E m soti m ta pral soti, e m pa manje. Depi maten m pa manje. Wè sa m fè vre menn. Pou m ap bay konsa. Fòk mwen pran kou. Fòk mwen pran kou hein. On vwazinaj ki ret pa dèyè a la. Bon m pa wè sa m fè. M pap pati non, m as konn Bondye. M fè yon kouche sou kabann nan hein. M dja fè yon bagay, m gentan gen yon moun sou wout mwen. Ki moun sa? Kiyès? Men menm wi bòs la. Kounya la frè. Sa k gen la frè? Ah nou la frè. Kounya la ou pran pòz gran nèg ou pa vre? Ti dòmi m t ap fè la. Ki bagay ti dòmi sa menm? Depi avan yè menn moun yo ap retire manje pou ou kite manje pede dòmi lòt bò a menn. Kounya ou pran pòz gran nèg ou gade pil laptop ou pil bagay ou menn. Ki bagay ou ap pase m nan betiz pa vre? E tèlman m tande moun yo ap pale lòt bò a twòp menn m di banm pran manje a m met ba ou menn. Ey wi anben mèsi afèm depi maten m pa manje menn. Ah monchè anben ou menm ki vle sa men nou konnen ou toujou retire manje pou lòt bò a menn. Mèsi afèm. Anben ok baz. Ok frèm m ale menn. Ok afèm. Ok respè. Yeah. M te prèske mouri grangou la mesye. Mèsi papa Bondye. Tout sa w fè pou mwen hein. Si m pat gen vye vwa sa yo bò kote m nan la, m tap mouri. M tap mouri jodi a la. Ki moun sa? Don nan wi menn. Don nan? Wi. Sak gen la? Ah nou te bon monchè. Ah non pa janm wè w. Ah monchè m pase w. Pa vre mwen m pa wè w depi maten menn. Pase wè w menn. M ap vin ouvè. M tap fon, m tap fon bagay la. Ebyen prese vit non menn m ap tann ou. Anben ok. Rapid non papa. Ata bro, ou e pa nèg pa m ou ye menn. E pa nèg pa m ou ye. M pa vin lakay ou, te pa vin ankò. Ak ak gen afè m. Woo, gad nèg mwen an. Ou gentan fè kè m pa kontan. Sa poukisa menn? Ah monchè, m vin lakay ou bare w monchè. Vin chita monchè. Ou k ap tiye m depi maten la baz. Ni mwen m tou wi menn. Depi maten m pa manje. Yo menn. M ap kòde baz. Maten m pa manje, kouche m kouche la wi. Monchè mwen gade bay ti vi gran nèg w ap reve men gade gade gwo telefòn, laptop. Sa yo pa anyen non men li manje a yo. Yo m grangou baz, m grangou serye wè menm vwa m ap ya. E mwen menm kounya w pase m nan ou sot manje lakay ou, ou sot manje la. Gad gwòsè w, gad gwòsè w ap vini, ou genlè pa wè. E van, van, van wè li, lè a k ap fè k ap fè m gwosi baz. Ki lè k ap fè w gwosi? Ou wè kote m vin a manje sa. An men lè ta fè m gwosi tou mwen. Lè ta fè m gwosi tou. Bon w ap manje, w ap bwè manje la, yo wè li ou gen bon ti grès ou. Kounya w pase m nan betiz la wi. Yo m pa vin wè w men ou pa ban m anyen non men. Bon si m te gen yon bagay lòt ap wè monchè. Li mèt ou 25 goud, ou 50 goud lage nan men m la pa M pa gen kòb menm. M ta pran de pen, yon kola. Al achte yon mwen non. Kote m jwenn yon kòb wè? M pa gen kòb ba ou men m pa gen menm. M pa gen kòb menn. M pa gen yon goud. Pandan semèn sa yo la m raze yo. Ah monchè men sèl zanmi m wi men m konnen m vin lakay li men E lakay ou m nan pral la tou. Lakay ou m nan pral la. Mwen menm ki pi pa bon mwen ki van. Ki bon e pa bon e pa nan lè m pral ouvè pòt m ale m tande w ouvè m. M di w la men bagay yo pa bon vre non apa mwen si m te gen m tap ba w yon bagay vrèman. Ki e mwen si m te gen m pa tap ba w tou e pa zanmi m ou ye menn. E pa zanmi m ou ye. E mwen m gen pwoblèm avè w tou menn. Sèlman depi maten m pa manje menn. Nap pran wout 120 menn, yon solèy cho deyò a menn. Ah e mwen ah Depi maten m kouche menn, depi maten yo Pa wè sa m fè ankò E m pa nan pye manman m. Wap fin avèm menn. A ki bò m ap vini, m ap vini men. M pral gen yon bagay deyò a la. Eh, prese vit non men, m pa rete twòp. M ap ki afè m. Prese vit. Mwen menm gen lontan menm konnen m aksyonè misye. Telefòn sa, ti laptop sa, m. Epi m pa ka konprann, m pa konprann sa misye fè la vrèman. Li vin kite m nan kay la, li kite pòt li ouvè. M fè yon mouvman. Sa se mwen kote m pran la mwen, m pa kwè m fè zewo non mwen. Shit! Kay sa m pa kwè l gen anyen serye ladan l tou. Kòb li dwa pa gen. Gade, gade yon nèg gen la. Gade yon kaki mesye. Manje nèg la tou. Misye di pa gen anyen. Ou kwè sa e manje dòmi li ye? M pa kwè sa manje dòmi non. Li pase non. Oh! Epi gade, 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 wè. Wè. L ap di w l pa gen anyen, gade. Nenpòt 50 telefòn lakay li tout anlè. Pa fin fè tenten. Chè, m p ap fè erè non mwen. Chè! Mwen kraze m. E sa yo di pousyè mouda pa bay. Pousyè mouda pa bay non. Sa m jwe avèk, sa m jwe avèk sa la, tout lete. Misye soti apa, m fè rapid wi. M fè nan majesti wi. Genlè misye gen kèk fanm kap okipe l. M pa janm pa, m pa, misye pa bay mòd li manje lakay li. Sèl manje a m pran. Kòm pòt la. M te fèmen talè ak de moun bèl anvan misye vini, li pa menm te fèmen pòt li apa. Ok, ya. Li ta vin kote li ye a. Woy! Kraze m. Anfòm wi la. Pedi a pa mal non. Kiyès ki fè manje sa? Oh, afè m. Sa pa bon non menn. Yo, m pran bagay la, m genlè pap ka rete. Mwen di sa fò ou prale menn. Ah, m prale. Mwen di granm maten sa. W ap fòse m rete pou pa monchè. Mwen di ou prale monchè. M prale monchè, m pa kapab vre non, m pap ka rete non pase. Ban m al bat lari a m wè sa m jwenn. Pa konn jan bagay yo ye. Anben ale non afè m. Anben ale monchè. W ap pase yon lòt jou, yon lòt jou lè w pase. Yon lòt jou? Wi, lè w ap vini ou mèt. Pa gen pwoblèm. M ap rele w, m ap rele w pou m ka kite manje pou ou. Anben ok frè m. Anben ok afè m ale non. Anben, n ap wè tande. Anben ok afè m. Anben w a rele m. M pral, yeah, m pral dòmi. Anben ok. Ok, yeah. Ok. Pou m, yon ti manje. On ti manje. On ti manje. Lasagna. Gran la lejè. Sa m panse a e pa sa. Sa m. Woy! Oh shit! No, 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 no. Chich mwen prete m la. Look at the top of his head. Look at his lips.